Gen medam ki panse maji ka kenbe gason pou ou. E vre? Men manman w ta gon nèg pou lavi. Humm. Gen anpil bagay pou fè wi pou jere gason. Maji pa kenbe gason. Bay mari w manje alè, ranje eskanp kanson nèg la, kòl chemiz nèg la, tout ladann. Anpil bagay pou fè pou jere gason. Maji kenbe gason. Bon depi tann dat sa ou pat janm kontan gen nèg e kounya ou ta panse ou ta gen nèg. Ahh. Moun nan tap viv avèw ou pat janm konn valèl. Kou l kite w, maladi moun fou moute w. Ou te konn kòman pou te jere l? Gen de jan ou fonksyone avèk yon nèg. Se nan dyakout nèg Okap wi pou wè l ap pase. Se nan dyakout fanm Okap wi pou wè l ap pase. Ban m di w yon bagay, ou wè depi yon nèg gen lespri, nenpòt fanm nan ou ka pase mizè avè l. Demen si Dye ve nèg sa gen dwa leve w atè a. Klere nèg ou, fè nèg ou pwòpte zong li, fè bab li alè. Ou pa bezwen nèg sal, men kou w wè m mari moun nan lari ou bezwen pran l. Ebyen se yon grenn fanm wi ki dèyè do l k ap fè l fè bab li alè, fè tèt li alè, fè zong pye l alè. Al chache youn nan lari a pou fè sa tou. Fout kite mari moun nan an repo. Cheri, mwen pa bezwen konnen. Pa vin di m ou te wè mari m tèl kote. Non, m pa bezwen konnen. M pa bezwen pou moun vin kraze relasyon m cheri. Pa vin di m, pa vin di m. Kèlkelanswa kote w te wè l la pa di m. M pa bay moun veye mari m pou mwen cheri. Pa di m. Maji ka kenbe gason pou ou. E vre? Anben manman w ta gen yon nèg pou lavi. Humm. Gen anpil bagay pou fè wi pou jere gason. Maji pa kenbe gason. Timoun sere bouboun nou. Konsève bouboun nou. N ap bezwen bouboun nou. Pa lage bouboun nou pou n ap fè tenten sou nèt la pou 1 dola, 2 dola pou moun ap di yo voye. No, sere bouboun nou timoun. Bouboun pa konn aladriv, sere bouboun nou, menm kwis ou lè w chita yon gason pa ta dwe gade l menm. Konsève bouboun nou timoun.